Jodi jodi a yo jwenn li epi l kole nan gòj yo. Epi l rete la nan gòj yo. Pèp ayisyen twò visye. Yo twò pa konn chwazi. Paske yo chwazi tèt anba. Yo chwazi pou pase. Enben jounen jodi a, men l nan men yo. Sa vle di bannann nan koke nan gòj yo? Koke! Yo pa jwenn anyen pou desann. Ok, ok, ok. Men kòman pwodui, pri pwodui yo ye? Bagay sa m pa ka pale finans sa. Tèt chaje, yon kès li vann 800 dola. Konbyen kès ou la vann? 800 dola. Ilosca, kòman kite n mouri nan peyi a? Kòman mwen menm, kòman? Jounalis yo menm se yo k pou pale pou nou. Kòman mwen menm? 800 dola. Premye sa m vin fè la, kòman bagay yo ye pou nou? Yon sak te pou 400 dola. Yon sak te pou 400 dola. Se kounye a bagay chè nan peyi a. Ya, ya. 400 dola. Sak diri 380, 390 kote. Bagay potko janm chè. Lajan ameriken an toujou, ban m ba w pou lajan ameriken an. Yo ban yon ti lajan pou ou. Visye yo di pa ba w l an ameriken. Ou menm si w gen yon moun, ou bezwen regle yon bagay pou li, ou pral achte l byen chè deyò a. Yo koupe souf nou tout jan. Tout kote, 3 dlo pou 10 goud, kilo sa. Depi maten m swaf la, m avè 2 dola, m di yo 2 dlo, yo ba m 3 dlo pou 10 goud. Sa k pase? Nou pa vann? Sa twò chè. Nou pa janm grangou konsa depi n fèt. Non, Kilosca. Bon, medam, n ap vann nou di ke nou grangou. Twò chè, moun yo pa ka achte, ou menm ou ka achte yo. Ou genlè pa konprann, Kilosca. Bon. Men, depi maten, men wè, 50, 60, 70. Men manje nou, ou wè kilè se lè? Ou pa manje nou. Bon, Kilosca, ou konn sa ki nan men nou la? Ou wè kouman lekòl la ye? Nou wè tounen pa ka konprann bagay la pou n peye. Nou pa vann. N ap vin nou bay yo pati. Li nan lekòl la depi nan setyèm. Li nan lekòl la, y ap voye l tounen. Yo wè w bay yon ti bagay, ou pa menm ka jwenn li pou bay la. Gade, ou wè lekòl ni pwotestan, ni lekòl ni katolik, tout rèd. Tout menm peyi. Sa vle di bagay yo rèd pou nou. Rèd, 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 rèd. Pa gen lavi non. Pa gen lavi pou nou. Bon, mirak pou ba yo nou ke dòmi la. Ah, men yo pa vin achte nan men nou? Yo pa gen lajan. Sa travay yo pa touche. Bon, Kilosca, pou nou konprann, ou gen fanmi ou lòt bò. Li resi viv nan fredi, nan kowona. Pou l voye 50 dola pou ou, pou Jovenel di pa ba ou l. Sa menm, sa touye nèt wi, Kilosca, sa touye nèt wi. Lè fini, gade yon bagay pou wè. Lajan an te chè. Komès la te chè. Pou kounya la, Jovenel di moun bank yo pran lajan pa ban nou l, pou bagay yo chè nan men n konsa. A ki pa vin achte l. E pi fò moun k ap viv esper se timoun lòt bò l ye. Lè Jovenel fè travay sa, e kòm sa li touye nèt. Sa vle di, selon nou menm, e prezidan ki kraze peyi a? Li fè l, li kraze l. Se li papa nou. Se li papa nasyon an. Se premye prezidan m grangou sou li nan mache. Se premye prezidan m vin nan mache m grangou. M pa ka manje. Pase mwen ap vann yon pakèt bagay la, medam yo, nou di m nou pa. Non, non, m pa wè. M pa wè anyen. A di. Sa ye, tout moun ka gentan mouri? Nou tout ap mouri. Nou tout ap mouri. Depi pou 2022, pa gen Ayisyen ankò. Ok. Li menm sèl k ap rete ak ti gwoup moun ki devan nou. Sèl sa m konnen, yon konba rete yon konba. N ap goumen, n ap goumen. Men, n ap goumen jounen jodi a, wi. E mwen menm, m ap avanse. M deja nan gè, fòk mwen batay. Ede m desann, Bagay chè n pa ka manje nan peyi an pou Jovenel. Papa. Bagay tèlman chè, kounye a e 80 dola bay achte yon mamit diri. Bon kounye a Kilosca, mwen menm tout tan m ap poze yon kesyon, m di nan ki koko fatra yo te pran Jovenel yo vote ban nou. Mwen menm bay sa m bal anpil anpil anpil. M pa konn kote yo sot ak Jovenel. Paske moun pa konn mechan konsa. Oh, moun pa konn mechan konsa. Depi m fèt Kilosca, m gen 54 an, m poko janm wè yon konsa. E touye. Antouka, voye nouvèl la monte pou nou. Sa vle di, e prezidan ki pwoblèm nan? Li menm ki pwoblèm nan. Li menm, se pa lòt moun, li menm. E li papa. E li menm, e li. Se li premye ne a. Paske depi w mete yon moun sou pouvwa, se li papa nasyon an. Li responsab. pou nou tout se li pou di aba nan sa, aba nan sa. Kisa n ap mande, kisa n ap mande menm medam? Nou mande, nou mande pou mouche al nan wout li, li pa ka rete anyen. Nou pa bezwen l ankò ale. Dayè se pa li ki te vote l. Se 500 000 moun ki te vote Jovenel. Alò timoun gwoup moun ki te vòlè ansanm avè yo a, se pa pèp ki te met Jovenel. Jodi a mizè a twòp pou nou, nou mande pou l ale. M pa kite l bon mwen menm, m pa kite l mete dyòl madichon l la. Si m ta kite l mete do a sou mwen pi lwen sa. Depi yo ban m nèg la, m de ti kal vyann nan t ap sòti nèt. Ok, mèsi medam yo. Lòt nouvèl la. Nou pral gade lòt kote a la. Ok, ale. Bon, e, medam, mesye, nou sou MRF Actu, n ap gade kòman, ebyen, bagay yo ye, bagay yo, machann yo di bagay yo rèd nan kò yo, e yo twouve ke se prezidan Jovenel Moïse ki pwoblèm nan, bagay yo rèd selon sa yo eksplike. Bon, si MRF Actu pa t vin nan mache a la, meziman ou ka konprann, sa vle di medam yo t ap santi yo pa lan byen. Sitou nou gen ti kredi, kredi ti machann ki ka sèvi nan detay. Bon. Bon, se sa enpòtan anpil. Machann yo, yo ta merite jwenn kredi a vrèman, pase yo di ke yo pa.